Blan e patnè m ye, nou pa ka nan diskisyon pou pèsòn. Sa pa fèt. Dènyèman m al lakay misye, m kanpe m ap pale avèk sè l la. Misye vini, misye ban m yon kou menm. A m kit bite m al tonbe papa. Oh oh! Yo, e Bondye m sonje, epi tou papa, ou konn sa m ap defann tou. E m poze. E, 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 oh, sa k gen la, sa k gen la mesye, sa k gen la menm? Non, fò misye di m kisa l ap defann lan, baz. Sa w ap fè m la mesye? Yo, pito poze nou papa. Ase nou. Sa m pa pale goumen sou mwen la mesye. M pa vle nan diskisyon avè w papa, pito poze. Bon, bèl dòmi m pa prete non papa. Pito m tou ale paske misye. Evens! M ale menm. Evens! Mesye, ou wè bagay sa? Ou wè bagay sa fò n kite l. Pa fè bagay a kote men bouda l papa. Fò kite bagay sa tande papa. Ou konn misye manke bat ou la? Bat mwen tou. Yo, pito poze nou. Yo, wè misye k ap pale. Kite misye voye vant li non. Fanm nan fanm ki nan menm deja wi papa. Wap di sa li nan menw se vre. Men ou ka pran pil kout pwen toujou wi. Ou di m konn deja. E m si ke se nan bò sa. M wè l anfle. Misye te ban mwen bò sa konsa m fè. Mesye fò n poze sa pa sa ane mesye. Non, ou konnen, fanm nan. M pa kwè fanm ka vin met divizyon la non. Non, paske m renmen fanm nan papa. Si m pa t renmen l, m pa ta fè tout sa pou li papa. Sa m di w la? Antouka mesye fò n met dlo nan diven an wi. Ou konnen, n ap jere tout bagay. Nèg la e patnè m li ye, m pa vle nan diskisyon. Anplis, m ap jere fanm nan an solo. Ok frè. Lakeisha, kote nou pral la? W ap plede fè m mache depi talè, ou pa janm di m kote w prale an. Sa l gen l plenyen konsa? Èske w wè sa fè sans? Ou nan plede mache, ou pa janm di m kote n prale. Mwen ke ama sou plas lan n ap rive. Sou plas lan? M pa vle al sou plas lan. Poukisa? Bon nan lè sa n ap jwenn ti mesye yo ap fè spò sou plas lan. N ap byen distrè nou. Pandan w ap pale de ti mesye yo, m pa vle al sou plas lan pou m kwaze sèk sa ke yo rele Alex lan. Pase m toujou wè l ap kraze kò l nan fè spò sou plas lan. Ama, la façon dont tu parles d'Alex ne me plaît pas du tout. Et ceci, peu importe se t on lòt moun, ou pa ka ap konpare moun ak bèt Ama, qu'est-ce que ça veut dire? Oh, sa vle di li pi bon ke sa? Ama, pandan w ap di w pa vle wè l lan, semèn pase m te wè l, li te menm di m li pa janm wè w, li anvi wè w. Li te anvi wè m? Ou te kanpe pale avè l? Wi, alò. Se paske ou te gentan. Kòman m te gentan an? Ah wi? Paske ou te gentan kanpe pale avè l. Ama! Il me semble que ton problème est vraiment grave. Bon m fon ti ede w. Vas-y. Ban m di w bebe, vrè lanmou an pa sa ditou. Li pa jan w panse l la ditou. Epi, siteplè Ama, analize Alex, chèche konn kisa l vle. Paske vrè lanmou an gendwa frape pòt kè w, ou pa janm ouvri ba li. Epi, pandan fo lanmou an li menm frape, ou kouri louvri ba li, aprè w ap vin di konsa, o, m pa gen chans nan lanmou, m p ap janm renmen ankò, epi w a vin kriye. M pa sipèfisyèl ma chérie. Si yon moun renmen m, fò l ka ban m sa m pa genyen. Koz, m pa pral chita tande yon moun k ap chante tankou, k ap chante je t'aime tankou wosinyòl nan tèt mwen. Se tankou se gita bas mwen ki mal akòde. M pa konsa. Men Ama, ou ka toujou jwenn yon moun ki ba w kòb, ki ba w kay, ki okipe w ak tout fanmi w. Men w prive de afeksyon, ou prive de atansyon Ama. Ou vin parèt tankou yon moun ki dwe. Chak lè moun nan bezwen, li jis vin touche nan ti gato byen prepare Bondye te ba ou an. Èske se jan de vi sa ou bezwen Ama? Paske vrè lanmou an, prefere moun nan pa genyen epi l toujou la pou ou, li toujou bò kote w, li toujou ap ba w afeksyon, atansyon. Epi, afòs ke nou soude nan lanmou, kanmenm fòk Bondye fè yon wout ba nou pase. Fon poze la. Fon poze la, gen kèk bagay fò nou pale. Pa konn de kisa w ap pale m nan la. Franchman, se kòmsi se nan yon legliz katolik ke w ye, w ap priye pou yon bagay ka reyalize. Ma chérie, siteplè pran men w, panse yon lòt jan, paske. Pran men m? Ou pa wè m gen de men la kijan? Paske zanmi m pa sipoze ap panse konsa Ama. Èske ou pa wè m gen de men? Ama, allons-y. Ok la kijan? Pa ti cho non men. Ah, pa rete man. Remake ti sòti an te anfòm wi. Ebyen, nou gen lontan nou pa distrè non. Banm pran paf la non. Freo, sa w panse? Waw! Ou pa janm kite flannè w menm. Flannè? Men m pa oblije flannè pou m on moun bèl. Osinon pou yon moun rive sou mwen, m jis dakò ak sa m wè a. Li bèl, sè tou. Ey, paske mwen wè yon pakèt moun ap inyore sa yo ta dwe aksepte. Ou pa ta dwe konsa non papa. Hum! Pale de inyore sa ou ta dwe aksepte, sa w vle di menm? Ok. Sa vle di, yo souvan gen tandans pa vle aksepte lè yon moun bèl. Moun nan bèl, fò m aksepte li bèl e m gen kouraj pou m mache sou li pou m di l bèl. San pou otan, sa pa vle di ke m anvi genyen l oubyen m vle koutize l. Sa pa bon menm. Ok man, m konprann. Hey Alex, m sonje ke ou t ap di m ke ou gen yon demwazèl ke ou t ap pale avè l men ki pa janm vle tande w. Kòman l rele ankò? Aïcha? Kèt, m konn ou bliye bagay sa papa. Aïcha, Ama freo, Ama li rele. M pap ba w manti. M renmen stil li, li pretansyez, li gon ti zuzu, men sa pa anpeche freo pou l ap imilye m non papa. Hum! Zo pwason sa ap resi kwoke nan gòj ou frè m. Pale de zo pwason! Yon zo pwason woz wi, tèlman l gwo wi. Epi tou, m sonje ke ou te di m ke ou te gen pou pale m de ti zanmi w lan tou wi. Monchè, kote w vin sou sa avè m nan, ban m pale avè w. Met nan bòl mwen patnè m. Farah. Oh oh, epa w te chita la madanm? W ap pran ti van deyò a? Ah, ou konnen, anndan an fè cho epi mwen menm m pa zanmi a chalè. Kote w pral la a? M ap rive deyò a, m pral achte yon bagay. Vini non Farah, m bezwen w. W al di sa w ap di m nan talè e achte m pral achte la. Oh oh Farah, kounya m bezwen w wi, silteple, ban m 2 minit. Ok. Men mwen wi madanm. M te jis vle di w konsa, m gen yon zanmi m nan inivèsite an k ap vin la nan semèn nan. Yon zanmi w nan inivèsite a? Jenòm ou t ap pale m avan yè a? Non, e pa li. Oh oh. M gon lòt ankò? Farah, se jis yon zanmi Farah. Se jis yon zanmi. Men ou te di manman m sa deja? M di manmi sa. Anben pa gen pwoblèm, kòm ou te di manmi m sa, pa gen pwoblèm. Chloé konnen tou wi, m kwè sa. Wi, m konnen Chloé p ap pa konnen. Anben, ou konnen manman m p ap asepte nenpòt moun. M ta espere se pa nenpòt moun w ap mennen la. Ah Farah, ou konnen trè byen m pa pale a nenpòt moun mwen menm. Anben m ta swete sa machè, pa gen pwoblèm non. Dakò Farah. Ok, m al achte bagay la. Ok. Byen pase non. M gen yon demwazèl m renmen depi m piti. Men sa ap gen yon bon bout tan depi nou separe. Viaske li vin chanje lokalite. Jou m resi wè demwazèl sa a menn, se te estrawòdinè. Paske, m nèke fin kwaze avè l, m santi gon vibrasyon ki pran m. Gon vibrasyon ki travèse m menn. Waw! M nèke fin wè l menn, san m pa t konn si se li menm. Tout kò m fè chè de poul menn. Lè m pral vin konn si se li menm nan menn, se lè l ban m non l. Tout kò m fè chè de poul menn. Se pou m koute sa Keisha di l ap vin prezante jenòm nan la. M tande li di Farah sa wi. Pou mwen menm lè l t ap di m sa, m panse sezisman ki te nan dèyè l wi mwen menm. M ap eseye mande l pou m wè si sa l di a e verite. Chloé. Oui. T'as déjà mangé le reste de la nourriture qui était sur la table? Non, tu la veux? Oh, m pral manje l, m byen grangou la. Pase deyò m pale w, silvouplè. Ok. La Keisha, tankou m tande w te di Farah konsa w ap mennen jenòm nan la. Kòman w ka fè bagay sa a? Se yon bagay ki si senp Farah, se yon bagay m te ka fè a lenstan wi. Oh, t'as du grand toi. Epi, di m non, mennaj ou ap vin la oubyen zanmi w? Ou fè kòmsi w gon lòt vèsyon de istwa w lan Chloé. M pa t gentan di w jenòm nan se yon senp zanmi. Li poko janm pale bagay renmen avè m non. Moi, mon intuition me dit que ça viendra. Et puis, pa di m ou pa resanti anyen pou li, toi. Je ne sais même pas, Chloé. M panse e sa k ban m plis fòs tou pou m vin prezante l devan manmi kòm zanmi. E devan nou tou. Ok. M t ap panse a sa. E sa k fè m te poze l kesyon an. Paske m panse te gen yon istwa damou antre nou. Si sa w di a e pa sa. Paske m konnen jèn fi de nos jours pa ka fè bagay sa vrèman. E menm si se te sa Chloé, m panse l t ap pi bon pou m te vin prezante manmi l. Paske si moun nan gen yon fas kache, mwen menm m pa ka wè. Sitou nan relasyon a distans sa yo, nou p ap, mwen menm sèlman m p ap janm ka wè si moun nan vin la. M panse nou menm, nou ka wè, nou ka wè fas kache li genyen an. M panse l t ap pi bon Chloé, m pa wè pwoblèm nan. Ho, ou konn gwo pawòl wi manman. Je suis la fille intelligente de la famille. E bon pou zòrèy mwen. Ou konnen tifi, m al manje a tande. Tan w renmen manje. Sa m gen m pa renmen l. Ala ti pwa gò papa. Bon, jan w ap di m nan, san dout, manzè se yon poupe. Kòman l rele menm? Bon, oh, telefòn nan ap sone, talè wi. Sa l bon. Alo? Kisa? Sa l genyen? M ap vini, m ap vini, m ap vini. Yo, Alex. Sa k gen la menm? Dalove di m ke li tande moun ap voye wòch nan baryè lakay la menn. Ou konnen li pou kont li, li pè. Ann kouri pou n wè sa l genyen. Ann ale non.